kaka chyen. Bon zo bagay nan men konsa tou. Bon, ben, ann pran chita la, ann pran repoze. Bon, mesye, ou konnen jodi a fè nenpòt 3 semèn ke m ap byen viv. Sa se sa? Depi lè w fin parèt sou chemen m, bon, se kòmsi se nan paradi m ap viv. Ah bon? Dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa Bondye pa t gentan voye w sou chemen m avan sa? Men, Bondye fè afè l lè l vle. Non, e paske l mechan. Non, Bondye pa mechan, li fè afè l lè l vle. An palan de sa, lè w avè m, kòman w santi w? M santi m byen. Byen? Yeah. Epi si lè w avè m, ou santi w byen, epi lè m avè w, m santi m ap viv, bon, daprè mwen, petèt ke nou pa fanmi. Yeah, petèt. Sèlman m pa ta renmen w toujou. Baby? Hein? Ah, you know, ou pa t ap swiv. Bon, mwen wè w jis rete konsa, ou distrè nan de moun sa k pase a, ou rekonèt yo? Yeah, m rekonèt yo. Serye, zanmi w, fanmi w, tout sa? E, ban m di w ti bagay. M son moun m pa renmen viv nan manti. Ah, w ap fè kè m kase. Non, w pa bezwen fè kè w kase, mèt poze w. M pa renmen viv nan manti, ou pa, sa poko rive w ou jis avèk yon moun pou ou ka bliye yon lòt moun? Sa poko rive w? Kòman ye menm? Sa va, mwen m la. Ou la. Ou fè bèl moun. Ki bò sa? E vre. Ki kote sa? A bon sa, kòman ti vit ou ye? La, nou koze. E mwen vin pi bèl jodi an. A vre. E vre. A vre. Gèlè paske m fè natirèl la ki fè w di m bèl la. Lè w mete fo cheve avèk lwa cheve w, de bagay diferan. Ou konprann? Malerezman se natirèl la, natirèl la m konnen w, m pa t konnen w lè w te konn met fo cheve a. A men m rete la, natirèl, m prèske genyen, gade m wè. Nenpòt 8 mwa, E vre? A cheve m. Ou vrèman bèl natirèlman. Mèsi bokou, tout moun ap di sa. E vre. Tankou w avèk yon moun, jis ou te gen yon moun nan vi w, epi moun nan, nou ka gon ti pwoblèm, epi ou jis avèk yon lòt moun jis pou ka bliye moun nan ou te genyen an ki te vrèman chè pou ou a. Men, se pa paske w renmen moun nan vre, ou pa konprann? Sa poko rive w? Bon, mwen menm sa poko rive m, men èske ou menm sa rive w deja? Ya, men sa rive m. Sa vle di, ou jis avè m pou ka bliye yon lòt moun? Bon, m pap ba w manti, m pa renmen w. M jis avèk ou, paske mwen gen yon mennaj, mwen avè l gon ti pwoblèm. M jis avèk ou, jis pou ka bouche yon tou vid. Men m pa renmen w. Serye? Sa ba w pwoblèm? Sa pa ban m pwoblèm. Sa mande pou m ta touye tèt mwen. Bon, vo mye yon moun mete w alèz depi davan, sa va rive pi lwen avan. Paske m panse si w te gentan. Sa vle di m pa renmen fè moun mal, m pa renmen blese kè moun, e sa k fè m di sa. Bon, antouka, sa m ta swete w. Antouka, nou ka toujou pale, ou gen nimewo m, nou ka toujou pale. An tèm de amitye, nou ka toujou pale. Konprann? Nou ka toujou pale. Sa vle di, e pa di m pa di pou pale avè w. Bon, mèsi dèske w di m nou ka toujou pale, men sèl sa m ta swete w se ke panse byen nan chwa sa a w ap fè a. Paske ou gen de chemen devan w. Ou gen yon chemen kote ke ou ka rete kè w kontan pou tout tan. Epi tou, ou gen yon lòt chemen kote ou ka nan yon soufrans pou tout tan. Non, li renmen m, mwen renmen l. Nou p ap nan soufrans. Se jis yon ti pwoblèm ki genyen antre nou. Daprè mwen menm, sa m ta vle w met nan tèt ou, se ke moun ki renmen w lan se mwen menm. Paske si toutfwa l te renmen w, li pa t ap pase ak yon lòt. Antouka, panse nan avni nou gen an, mwen menm avè w, dakò? Ok. Ki lè w panse k ap bon pou ou pou fè, pou w al lakay mwen pou fè konesans avèk papa m, manman m, tout sa tou? M pa konn ki lè k ap bon pou ou, ki lè w ap disponib. Ou ta renmen pou m al, pou m fè konesans avèk paran w? Wi! Men nou renmen. Wi, m konnen nou renmen. Ebyen. Ki lè w wè l ap posib? Ki lè w ta vle, ou ta vle m fè sa? Bon, m pa konnen si gen yon jou wikenn k ap bon pou ou, lasemèn ou konnen ou pa gen tan, aktivite ou, yon jou wikenn, m panse nan aprèmidi k ap pi bon pou ou. Bon. Lè k ap bon pou ou an, w ap di mwen. Ebyen dakò, but pa gen danje non, so depi ou di m yon bagay, but m ap fè l, kòm ou di lè k ap bon pou mwen, menm si e pa kounye a kanmenm. Non, m pa di sa, lè m di w ke lè k ap bon pou ou, pa bagay kòmsi pou pran 2 mwa, 3 mwa, non. Ou konprann, ou ka pran semèn, ou ka pran 1 mwa, 2 mwa, m tou di w sa. M ap gentan ba w randevou, m ap gentan di w kilè ke n ap kapab, dakò? Bonswa. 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 Oh. Sa e mennaj ou? Wi, se mennaj mwen. E ou menm, sa w vin fè la? Oh, oh, kòman sa m vin fè la? M ka mande w. Avan tou, sa fi sa ye pou ou? Se ex mwen, cheri. Ex mennaj mwen. Ex mennaj ou? Wi. Men ki fè konnen ou gen randevou ansanm avè m li vin la jodi a? Pa rive l wè nou? Ou wè w wè nou ki fè w vin la oubyen? Oh, kòman w wè m wè nou an? Ou pa konn ou konekte avè m? Ou pa konn lespri w konekte avè m? Kèlkeswa kote w ye, m ap konnen w la. Poukisa ou pa renmen yon moun, epi w ap bay moun nan manti, di w renmen l? Poukisa w fè sa? E m konnen w pa renmen l. Non, apa w rete konsa w pa di anyen. Men kisa pou m di? But, si toutfwa l di sa, m renmen l. Ou renmen l? Ah bon? Ti cheri, kòm m wè se yon inosan w ye, m wè se yon inosan w ye, m wè w timoun, m wè enpe timoun. Pa okipe misye tande. Al nan wout ou tande ti pitit. Sèl sa m te ka di w al nan wout ou. Misye pa bezwen w vre, oke? Oh, w pa di anyen. Men kisa pou m di? So, wè moun wè l ap pale, bagay sa yo. So. Kisa pou m di? Ah. Ou pa wè demwazèl la ap pale avè w met figi w jis met figi w sa. Ou pa gade l nan zye, pa wè sa l ap di e laverite. Ou pa wè sa l di m inosan. Ou mèt ale, ou mèt ale, m a rele w. Kòman w a rele m nan? Yeah, m a rele w. M gen nimewo w, m ap rele w. M ap tou kite sa. W a rele m. Kounye a pou di m sa w ap di m nan. Ou pa ka di w ap rele m, m pral tou bloke w. Mwen dakò. Mèsi. Vakabon, rize, sa w ap mache fè? Ou pa menm renmen ti dam nan ou fè l vin chita la. Bon menm, kisa w vin fè la ou menm? Kòman sa m vin fè a? M konnen m pase la epi m te wè w chita ansanm avèk yon patnè. Patnè sa e pa mennaj ou? Mennaj mwen? Enben sa w ap fè a? Sa ou fè, sa w fè a, ou wè w fè l byen? Kisa m fè? Sa vle di ou fè sa w fè a byen. Ou pap janm wè sa w fè a non. Tou senp, ou ansanm avèk yon moun, ou wè m vin la m ap pale avèk ti dam nan, ou jis vin entewonp nou. Sa vle di, kisa, bon mwen ansanm avè w nou pa kite? Mwen avè w nou kite? Ah, sa vle di, pou ou menm ou panse nou ka kite? Kòman kite a? Ah bon? Lè m ap panse vrèman, m wè, fò ta di l gon bagay ki konekte nou vrèman. Si toutfwa ou ka dekouvri ke m pa renmen ti dam nan vre. Tou senp m te la, m t ap pale ansanm avè l. Jis m t ap pran yon fason m wè si toutfwa m te kapab bliye w. Men w konnen. Ah bon? M renmen w anpil, men sè ke gen de bagay, gen de bagay pou nou ansanm fò nou chanje yo. Konprann? Paske nan yon relasyon, si toutfwa pou yon relasyon grandi, si toutfwa se sa m pa renmen, se li menm w ap fè, sè ke p ap janm gen relasyon an, relasyon an p ap janm grandi. Ya, m konn sa, men se nou de ki pou met tèt nou ansanm, si w pa vle yon bagay, mwen p ap fè w li, si m pa vle yon bagay tou, pou pa fè m li jis pou relasyon an ka mache. Men si tankou, lè m pa vle yon bagay, ou fè l. Enben, relasyon an p ap janm mache. Sa vle di se pawòl pa w ki pou pase. Relasyon nou p ap janm mache. Ou prè pou chanje pou mwen? Mwen m prè pou chanje pou ou. Ya, m prè pou m chanje. M prè pou m chanje, ya, pou nou reviv jan n te ye ankò. E vre? Ya. Men èske ou deside padone mwen? Si toutfwa m padone w, se ke w ap fè tout bagay tankou jan ke pou l ta ale dwa? Wi, si ke ou wè m vin la, se ke m ap fè tout bagay byen. Tout bagay ki te mal ap mal mache, tout ap mache trè byen kounya. E vre? Ya. Ebyen m padone w cheri. Ok. M padone w.